Yep, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Non pa m se Kaliko, jan nou konnen l lan deja. E mwen wè anpil zanmi k ap ekri m ke ede yo, ede yo avèk Amazon Flex la. M pral ede nou pou tout moun nèt, paske jodi a la m sot travay, m ka wè zye m, m fatige anpil. M sot travay, mwen wè telefòn mwen pase a 250 konbyen mesaj, WhatsApp pa ladan l. Sèlman moun k ap di m, kòman w ka ede m avèk Amazon Flex la. Fò m di nou, mwen ka ede nou. Men, m ap poste videyo sa sou chanèl YouTube mwen an, al gade l, pataje l, like l, kite yon kòmantè. Nou pral kòmanse avèk pati 1, pati 2, pati 3, jiske nou fini l. Paske Amazon Flex lan pa fèt rapid. Li ka pran 2, 3, 4 semèn avan ou ban m pou fè pati 2 a. Men, m espere ke nou p ap pran anpil tan pou n fè sa. Ok, m ta swete ke w pataje videyo sa. Epi ou ka wè, m fenk fin benyen la, m fatige anpil. M oblije fè sakrifis lan pou ou. Men, pa neglije pataje l, pa neglije gade l tout tan w kapab, pou w kapab fè nou rive nan nivo ke n ta bezwen rive a, e pou n kontinye poste sa k ap bon pou ou tou. Non pa m se Kaliko, ann ale. M pral montre w kòman pati 1 fèt fasil. Mande mwen kòman pou nou kapab fè Amazon Flex. M pral montre nou, m monte sou app la la, paske m deja gen l deja. Si w poko gen l, telechaje l. Se Amazon ki ekri m la. Si w poko gen l, telechaje l, m pral montre w kòman w kapab fè sa byen fasil. Paske m wè twòp moun ap mande pou m ede nou, ede nou. Mwen just mwen fè yon videyo, m ap met sou chanèl YouTube mwen an, m ap met sou Facebook mwen an tou, n ap kapab fè l byen fasil. Toujou menm non an, se Kaliko, Kaliko. Ann ale, sa se premye a. Si m te genyen, si w te gentan fin fè l deja, w t ap rantre email la avèk password la. Men kòm m poko fè l, m pral desann anba a. M pral desann anba kote di kreye un account. Ok, m klike sou li. M pral mete non kouzen mwen an ki se Kesnel Jean. Ok, ann ale avè m. Kesnel Jean. Yes. La, m pral mete kounye a la, kòm email la pa pou mwen, m fin mete non an, m pral kopye email la. Ann ale avè m sou WhatsApp, paske m pral kopye email misye a, paske li pa pou mwen. Gen mesaj m ouvè la, m poko ka reponn moun yo. Gen nan yo tou ke m reponn deja. Gade, ann ale. Ok, m rive la, sa se kouzen mwen, m kopye l. Pow. Epi m tounen sou Amazon Flex lan. Fap. Ok, m mete, m poste email la, pap. Password la, m te gentan kenbe l nan tèt mwen. M pa pèdi tan, m al mete password mwen. Se paw paw paw, Kesnel, pam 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 pam. Epi la, m gentan genyen kont Amazon nan kreye lontan, zanmi m. Li fasil. Pi yo di, voye yon kòd pou mwen. Kounye a la, m pral rele kouzen m nan nan lòt telefòn pou m di l voye kòd la pou mwen, pou m kapab antre l. Paske email la se pou li, se afè l pou kò l. Li pa pou mwen. Li pral fè lajan. Li kapab fè 250 a 300 dola pa jou. Sa pral depan de li e kòman si itilize sa yo rele wobo a. Itilize wobo a se solisyon pou n fè lajan sou Amazon Flex. Wi. Ann ale la. La kounye a la, kouzen m nan pral voye, m rele misye la, li pral voye kòd la pou mwen. So, si w se yon ki fenk jwenn videyo sa, pataje l zanmi m, ede m pataje l pou yon zanmi. La, m ap mete passcode la. Ok, mete kòd la. M panse w ap konprann se kreyòl m pale, menm lè kreyòl yo pa menm. Le kreyòl se divize an plizyè dyalè. Piu. M gentan fini zanmi m. M fini la lontan. Kounye a, dèske m fini kont lan, pou m wè si kont lan bon vre, m ale la kote m te di nou an, kan m pa rantre email la. M te gentan gen l kopye deja. M poste, epi m pa mete password la. Modpas la, m mete modpas la. Nou ka wè telefòn mwen an espanyòl, paske m pi alèz ak espanyòl. Pataje, pataje, abòne avèk chanèl sa, kite yon kòmantè. Pa gade l pou pa fè yon kòmantè. Epi biw, m lanse. Biw, m lanse. Sa se premye pati nan Amazon Flex lan. Se premye pati sa w bezwen. Biw. Kounye a la, si w pa konprann sa yo di w la, rale telefòn ou, fè foto, tradi sa yo di w la. Yo di w èske w gen plis ke 21 an, èske w gen yon machin 4 pòt, èske lisans ou valide, èske w gen sosyal, ou konprann, oto asirans, bank account, ou di wi ou gen tout bagay ou, tout bagay ou deja la. Ou pa nan plenyen, ou pral seleksyone yo. Nou pral seleksyone yo bòdè. Mwen menm m t ap tradi yo nan telefòn mwen, se jis pou m te di w kòman w kapab tradi yo nan telefòn ou. Fè foto a sou Google, fè foto a epi teke sa k di tradi a, epi l ap tradi yo pou ou. Ok, sa se ti enfòmasyon basik e ke yo mande. Ou konprann? Paske la, m seleksyone sosyal, m konnen m gen sosyal. Menm lè w pa gen sosyal, se ITIN ou gen, ou kapab seleksyone l tou. Se toujou menm bagay la. Pi devan yo pral mande w. Ann ale. Depi yo fin mande w sosyal la zanmi m, ou deja gen kont. Kat pòt la, ann ale. Valide lisans la. Ann ale Kaliko monchè, pou sa w pran tan konsa? Oto asirans. Ann ale bwòdè, videyo a pa dire twòp tan. Epi m get start. Biw! Me manman koze a. Kay ou mande w ki kòd, kodigo postal bò lakay ou, zip code la, mete l. Biw biw, pa m nan se 611. Pa mete pa m nan paske li pa pou ou. Ou pap ka jwenn direksyon an. Yo di konbyen jou? 3 jou. M pran 3. Gade kòman on nèg li seleksyone tout. Ou ka seleksyone tout si w vle epi lè w fini al nan tikè a. Se jis pou m montre w kòman w kapab fè l fasil. Pataje l, abòne. Depi w gade l kite yon kòmantè. Di yep Kaliko m te gade l. Kite yon kòmantè, m renmen lè n kite kòmantè yo. Se pou n aprann jwe avèk app yo. Aprann jwe avèk yo pou n konnen kisa pou n fè dirèkteman. Ou wè la m ap jwe nan app la la. M gentan konnen Sunday, Monday, Thursday, Wednesday. Se pa anglè nèt k ap regle la. Antouka m pa pale anglè zanmi m. E pa anglè ou bezwen pale pou w fè sa. Ann ale, nou pran 3 jou epi n lage biw. Yo mande èske ou gen, yo di w seleksyone 2 lè la ou konnen ou ka travay ki pi bon pou ou. Ou konnen 12 è, 4 è PM nan bòdè, Marcely m ap pran epi m pran 4 è 8 è. Lè ou mèt pran tout, pran tout ou fini. Tout lè bon pou ou paske ou pa gen lòt djòb. Se avè yo w ap travay. Yo di w kounye a la bòdè, èske ki konbyen tan ou ka travay pa jou? Ou pa bezwen konnen bòdè, pran 31 an, ou mò. Pran 31 è plis monchè, ou ka fè plis ke sa. Ok, ou ka fè plis ke 40 èdtan ap travay, travay pou pa jwenn. Ok. So, rale telefòn ou tradi pou konprann kisa ou vle di. Pa kouri seleksyone san ou pa konprann. Aprann li, li pou n konprann. M pran sa wi bòdè. La kounye a bòdè, ou mande m seleksyone machin mwen an. Èske m dwe mete Nissan 2020 sa? Non, non, ban m mete 2010 lan. Ay, nou gen plizyè machin bòdè. Sanble yon konpayi machin n ap fè bò isi an. Antouka, non zanmi m, se machin mesye yo. Tout nèg yo gen machin nan kay la. Yo fenk vini depi yo bò kote m yo pa ka pa gen machin. Fò w gen machin bòdè. Nou pran Nissan 2010 sa. Nou renmen Nissan. Sa nou gen nou renmen Nissan? Nissan yo gon full bagay sou yo menn. Se mete machin pa w la, pa mete machin pa m nan paske yo pral mande w tout enfòmasyon de li pou w pa bay manti. Ok? Jodi a se n ap se piu. M kontan m gentan fè kontinye bòdè. M gentan fini lontan wi blòdè. M gentan fini. Kounye a la yo di m nan lis datant, ok? Nan zòn kote m ye a pa gen opòtinite. Men m pa bezwen pè nan 2 3 semèn y ap reponn mwen epi m ap vin avèk nimewo 2 a pou nou. Mèsi tout moun, non pa m se Kaliko Bilyonè tout jan. Si w ap ta gade videyo sa, pataje l, men ok, pataje l, like, abòne, epi mesye nou mèt ekri m ap fè live talè m ap reponn nou. Al gade l sou YouTube. N a di m sa n panse. Non pa m se Kaliko Bilyonè tout jan. Mwen se yon milyonè nan tout jan nèt. M pa bezwen konnen. Kit lajan san lajan m se milyonè. Sa se ou, sa se depan pa w si w pa chwazi met tèt ou milyonè. Ou ka fè kòb bòlè. Ann ale gaz. Si nou gen lòt enfòmasyon ke nou bezwen, ekri nan kòmantè a epi m ap reponn nou. Mèsi tout moun. La se la pati pou fèmen app la, ou ka fèmen app ou san pwoblèm. M ap download li pou nou. Mèsi tout moun.